plutôt utiliser notre vernaculaire au lieu de m'exprimer en français, que je pense que je maîtrise très bien, mais je préfère parler en créole parce que je veux avoir une audience attentive. Et je remercie infiniment le directeur. Je remercie l'ancien député Hugues. Je remercie le corps professoral et je remercie tous les élèves qui sont ici présents. La raison pour laquelle que je suis vraiment ému aujourd'hui, c'est parce que je revois mon père qui parle toujours de l'importance de l'éducation. Et des fois, quand il parle de l'éducation ou de la valeur des livres, de la lecture, de l'instruction, on a tendance, enfant, à dire, mais papa, il parle toujours de l'école, il parle toujours des études, il parle toujours des anciens et classiques, etc. Mais dans la vie, on arrive à comprendre que sans l'école, sans l'éducation, sans la formation académique, on est comme un handicapé. Alò, m te di m pral pale nan vènakilè, men m ap, wi. Alò, edikasyon an avèk lafanmi, avèk legliz, se twa pilye ki la pou fòme moun. Se sa k fè m pa pral pale de fanmi, m pa pral pale de legliz, m pral di kèlke mo sur l'éducation. Lè m te timoun, paske mwen menm se moun Limonad ke m ye, e de menm ke papa m, pa t genyen lekòl segondè. E menm lekòl primè, se t on lekòl, m te ka di, orabè. M gen presyon, se sa k fè ke nou pa te janm lekòl Limonad, nou te oblije al lekòl Okap. Paske m panse petèt si alepòk te gon lekòl kòrèk, papa te ka chwazi ke nou vin, ke nou ret lekòl Limonad. Men papa te toujou ap plenyen de sa a la rentrée des classes. Kòman paran te toujou ap goumen pou te twouve mwayen pou voye timoun lekòl Okap, alò ke pa t gen mwayen, te ka gen mwayen pou timoun nan te rete lakay li epi kontinye etid li. Vwala ke kounye a gen kay mè a lan e Limonad, men gen yon lòt lise ankò m kwè Limonad, e petèt prive, e se sa k fè, kan le député et Hugues m'a appelé pour me demander de faire don d'un terrain pour la construction d'un lycée, m pa te reflechi yon minit. Paske m te konnen ke s on bagay ki te ka fè papa m plezi anpil, e m te konnen osi ke se yon bagay ki te ka fè m plezi anpil. Paske nou tout se moun Limonad, papa m, manman m se moun Limonad, granpè m, granmè m, dè de bò se moun Limonad, aryè granpè m, yo menm yo te soti lòt kote, men aryè granmè m yo tout se moun Limonad. Jiskaprezan nou genyen abitasyon aryè granpè m ke yo rele nan zòn nan la, nan Salomon. Sa fè ke tou sa m reprezante nan vi pa m, tou sa ke m ye, se Limonad. Paske papa m, se petèt ke m pa bezwen pale de sa, paske le moi est haïssable, men papa m fè tout vi l Limonad, li majistra depi 23 zan, papa majistra Limonad, eksetera, depite, eksetera. Se sa k fè bay tè a pou fè lekòl la, se pa t anyen pou mwen. E se pa konnen m pa konnen enpòtans ni valè ekonomik tè a, men nan lavi, il faut que si yon bagay te bon pou ou, il faut ke w gen kapasite pou w kapab remèt la monnaie de la pièce. E se sa ke m vle di nan lekòl la. Tout elèv sa yo, dayè se pou la premyè fwa m rantre nan lekòl la. E lè m wè otan delèv ki lekòl la, m di, a, il faut gon travay ki te fèt. M konprann ansyen direktè a ki ka petèt wè ke gen ti bagay ankò ki ka fèt. Men mwen menm, pou mwen menm, à mes yeux, m twouve qu'il y a beaucoup de choses qui ont été faites. Peut-être qu'il y en a beaucoup à faire, men m panse ke ce que j'ai vu aujourd'hui témoigne avec anpil elokans de anpil travay te fèt, non sèlman nan batiman an, men o nivo de elèv yo. Mwen menm m ta swete ke elèv yo ki la a, menm jan senbolikman yo t sot kreye yon gouvèneman ki pou gouvène lekòl la, m ta swete ke nou aprann konprann ke tout lavi nou se tèt ansanm pou nou mete. Menm jan nou vin lekòl la la, se la pou nou kòmanse avèk espri de tèt ansanm nan. Pa egzanp, se pa pou ryen yon moun al lekòl. Lè w al lekòl, i ba w yon kapasite pou depi w piti a 3 zan, 4 an, 5 an, pou aprann chita, pou aprann leve men w pou mande lapawòl, pou aprann al lakay ou pou etidye, pou aprann suiv nan klas, pou aprann dè choz, pou aprann matematik, pou aprann fransè, pou aprann anglè, pou aprann tout bagay. Se sa lekòl ye. Lekòl se la ou kòmanse aprantisaj de viv ansanm lan. E se sa ke n ap toujou bezwen jiskaske nou mouri. E se sa tou nou bezwen kòm ti Ayisyen pou nou kapab pèmèt pi devan avèk tèt ansanm lan pou nou sòti, pou nou rive pi lwen, pou nou amelyore. Mwen menm, m temwen de valè lekòl paske tout fanmiy mwen al lekòl. Men, lekòl sa a ke nou ladan jodi a, se yon etap. Nou sipoze, pandan nou lekòl la, pa pèdi tan nou. Nou sipoze aprann. Nou sipoze fè efò. Nou sipoze respekte disiplin. Nou sipoze respekte prensip pou ke demen nou kapab transfere sa nou aprann nan, pa sèlman la. Kòm m te di, fò n aprann li tou legliz, fò n aprann li lakay nou. Men pou nou kapab transfere yo nan kominote kote n a gen pou nou viv, pou nou kapab transfere yo ba pitit nou, e pou ke demen nou kapab amelyore kondisyon nou. Paske yonn nan bagay ke m wè yo pa pale anpil de li, ann Ayiti, yo pa fè moun konprann valè lajan. Yo pa fè moun konprann valè byennèt. Yo pa fè moun konprann ou pa sipoze rete ni nan mizè, ni nan difikilte, ni nan pwoblèm. E yonn nan kote pou kòmanse rezoud, pou kòmanse solisyone pwoblèm sa a, se lekòl. Se lekòl ki ba w posibilite pou w kapab emansipe. Se lekòl ki ba w posibilite pou gon pwomosyon sosyal. Se nan lekòl pou kòmanse demare pwosesis devlòpman w, devlòpman imen w. Mwen menm, m vle ke lekòl la nou ye a, se pa yon lekòl ki vin pèdi tan. M konprann se yon lekòl ki pou ede nou jwenn rèv nou. M kwè se yon lekòl ki pou ede nou. Si se t on mason nou t ap ye, pou nou yon meyè mason. Avoka nou t ap ye, pou nou yon meyè avoka. Si se yon doktè n ap ye, pou nou yon doktè. Si se yon meyè kwizinye, pou nou yon meyè kwizinye. Se sa enpòtans lekòl la. Lekòl la pa la jis pou moun vin chita paske w pa gen anyen w ap fè. Lekòl la se yon fason pou w kapab jwenn yon pwomosyon. Se eskalye a ki pou pèmèt ou monte sou balkon an. Se li. E se sa ke anpil fwa peyi a manke. Tout moun konprann ou ka soti nenpòt kòman epi w tout bagay, se pa vre. Fò w pase pa yon pwosesis, fò w pase pa yon etap ki kòmanse dabò lekòl. Ou p ap ka regle anyen nan lavi si w pa pase pa lekòl. Kèsyon de moun ki di w plòm, ou pa bezwen plòm, se manti. Se sa k fè nou nan peyi a konsa. Nou bezwen lekòl, nou bezwen fòmasyon. Il faut savoir lire entre les lignes. Il faut qu'on gon espri kritik. Il faut qu'on gon espri analitik. Il faut qu'on panse, il faut qu'on réfléchi. Fò w li. Sa se sa lekòl ye. E si yon moun pa mete nan lide w ke se nan lekòl w ap jwenn sa, ou p ap ka jwenn li konsa. Se sa k fè w ap wè jwenn anpil gang, se sa k fè w ap wè jwenn anpil moun ki nan lari ap fè vagabondaj, se paske yon moun pa t egzije yo pou yo kòmanse pa lekòl. E dezyèmman, pou w rive nan filozofi, ou fè 14 an lekòl. Sa montre tou, pa gen anyen ki rapid, pa gen anyen ki selè, pa gen anyen ki a tout boulin. Tout bagay se tan. Il faut y mettre du temps. Il faut ke w pèdi tan pou rive. Il faut ke moun konprann ke tout bagay pa rive fasil. Menm jan ou pran pwosesis lekòl, se konsa lavi a mande tou pou pran pwosesis, e pwosesis sa ankò, je le redis, se a lekòl ke ou aprann. M pa pral rete pale anpil, men m ap di de mo de papa m, paske m oblije di de mo de li. Papa m fèt Limonad. Depi misye fèt, li pèdi manman l. Petèt ke misye fèt dans une certaine aisance, men c'est un homme qui a connu la douleur. E misye pèdi yon gran frè l nan politik ki make l tout rès vi l. Alò, sa m vle di, pa gade aparans, ni pa gade difikilte pou nou pa avanse. Pa di, a, se entèl ki ka la, ou pa kapab la. Ou kapab la tou. Se efò pou fè. E se sa papa toujou ap di nou, il faut qu'on fait l'effort continu. Se pa ou fè yon ti efò, ou chita, epi ou di ke w ap manje sa w fè a, epi demen w a reprann. Non, il faut qu'on fè yon efò kontini pou w kapab fè ti pil sou ti pil, ti pil sou ti pil. Epi w a wè ke dan 10 an, kisa w reyalize, kisa w regle. Il faut ke w gen disiplin, ankò se lekòl ki ba ou l. Il faut ke w aprann travay avèk acharnement. Sa vle di ke il faut ke w travay avèk orè, avèk respè, limit du temps. Si w gon bagay pou fè, il faut ke w fè l. Poukisa m ap pale de bagay sa yo? Se paske ces jours-ci, m remake nan, kontrèman a sa moun konprann, mwen m twouve ke menm si peyi a parèt pi mal, men m twouve ke gen anpil fòs viv nan peyi a. Mwen menm se la ka frè m te lekòl, apre m al kolèj, men m vini la nan enstitisyon sa a, m wè se yon trè bèl enstitisyon, m wè se yon enstitisyon avèk bokou d'avenir, m wè se yon enstitisyon ki gen anpil posibilite pou l vin yon gwo bagay. Ou wè pou bagay yo pale de bibliyotèk la, wi, m pral gade avèk direktè a kòman m ka ede nan bagay bibliyotèk sa a e entènèt la. Paske yonn nan bagay nan vi pa mwen ke m pi renmen se la lecture. Ou pa ka rive san ke ou pa lire. Paske il faut apprendre de l'expérience des anciens, il faut apprendre de l'expérience des autres, et la plupart du temps, c'est à travers les livres ke ou aprann li. E sitou kounye a, m ap di nou sa, Li ka petèt pi enpòtan ke yon moun modèn, ke yon moun enstwi. Sa vle di ke entènèt la, il faut que, vle pa vle, il faut que nou mete l nan lekòl la, e se a sa m pral atle m, m pral fè tout mwayen pou m wè kòman nou kapab enstore yon sistèm entènèt isi an ki pou pèmèt elèv kapab rantre nan web, ki kapab eksplore lemonn, paske la modènite, fò nou rantre ladan. Nou pa ka rete menm jan tankou lontan, e nou pa sipoze pè chanjman, paske se yon monn modèn k ap chanje konstaman, il faut que nou rantre dans l'ère de la modernité. Antouka, m pwomèt m ap kanpe avèk direktè a pou m wè kòman nou ka enstale yon sistèm entènèt isi nan lekòl la. E dezyèmman, sa m ta mande, m ta mande ke nou kenbe la, nou kontinye avèk lekòl la. Paske menm lè bagay difisil, chemen edikasyon an, ou p ap pèdi. Paske kèlkanswa lè sikonstans, valè ke w gen nan sèvo w lan, ou te mèt fou, ou pa ka pèdi. Mèsi. Mesye Manel, mèsi bokou. Tankou w te kòmanse akonpaye lise Limonad, etidyan yo, nou espere w ap toujou kontinye akonpaye nou pou nou ka twouve yon bibliyotèk e yon sal denfòmatik, yon sistèm denfòmatik kote elèv yo kapab epanouyi ase gran nan mond lan, piske mond la ap chanje. Mèsi bokou e nou konte sou ou. E nou konte sou lafanmi Sen Preux an jeneral. Mèsi bokou. Aprè ke mesye Panel Sen Preux fin pale, m vle kontinye remèsye Mèt Dony pou travay li, Mèt Yvon pou kouraj li, Direktè mwen, zanmi mwen Verjean pou travay li, Mèt Lerouge pou travay li, Mèt Obéi pou akonpayman li e Madam Suzanne pou kouraj ak travay devouman ke ou genyen pou lise a. Mwen vle salye e remèsye Madam Suze oubyen Josie, ban m di l konsa. E mwen vle remèsye Mèt Ronel. I gon mèt nan lise a moun yo rele l Mèt Ti Kout, Mèt Ti Kout. Yo tout renmen l. Wa gen kouraj pa w. Wa gen detèminasyon pa w. Wa gen foug pa w. Ou pa ka genyen pase l. Epi genyen Mèt Manuelo, mwen rele l konsa. Pa amitye, pa zanmitay mwen vin devlope avèk li. Mwen rele Manuelo. Mwen vle remèsye jeran m yo, Mesye Clotaire, Mesye Elima, mwen te di elèv yo sa. Depi w pa respekte jeran m, ou deja pa nan lekòl la. M te di yo sa. Se lekòl n ap fè. Ou pa respekte pwofesè an m, ou pa nan lekòl la. E lekòl n ap fè. Afè n tande poulaye a, sa chanje. Nan egzamen n te rele kolèj François Capois, paske bagay yo kòmanse chanje, l ap pi rèd ke kolèj, paske kolèj la pa gen yon etènite, lise sa l ap gen yon etènite, paske li poko, li pa prale, paske se pou leta l ye. Men pasaj nou nan tèt lise a, n ap fè lise sa yon lise de referans, nou pwomèt sa. On elèv ou pa sou etidye, ou pa sou travay, gen kote k ap tann ou, men lekòl sa a, l ap travay ak moun ki sou lekòl yo. E m kwè nou sou lekòl, nou pa vle travay. N ap fè w travay, n ap fè w etidye, e n ap al avè w. E nou p ap bliye pwomès nou. Tout elèv ki bay mwayèn 7 pandan 3 trimès, ou p ap peye ane k ap vini an. Ou p ap peye ane k ap vini an. E moun ki fè pi gwo mwayèn nan, nou pral travay pou y gen yon tablèt e y p ap peye ane a ankò. Paske fò nou kapab akonpaye elèv yo, ekselans lan fò l ret anndan lekòl la. Paske nou renmen lekòl, nou pasyone a lekòl, fòk nou fè yon lòt lekòl. E nou pral rele yon gwo gason. Non l sèlman ebranle m lè m tande Toma, epi m tande Sankara, epi m tande Mangura.